Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvo resèt pou nou ki se chanpou lalwa. Kòman ou pral prepare chanpou lalwa? Jan nou tout konnen, lalwa bon pou cheve, lalwa bay cheve volim, li bay cheve briyans, li fè cheve a bèl, li fè cheve a grandi an sante. Enben, kisa w bezwen pou w kapab prepare chanpou lalwa sa? W ap bezwen yon lalwa, yon pat lalwa oubyen de pat lalwa, sa pral depann de longè cheve w. W ap koupe l. W ap retire l nan rasin nan, w ap koupe l. Ou gen dwa kite l tranpe yon 1 è de tan anvan ou kòmanse pwosesis lan, oubyen ou kapab kite l tranpe lavèy pou sibstans jòn ki nan li an kapab sòti. Answit, w ap kale lalwa, w ap pran jèl lan. Lè w fin kale lalwa, ou pran jèl lan, w ap blende l, epi w ap koule l nan yon pye ba oubyen nan yon moso twal pou l kapab byen koule. Answit, w ap pran chanpou, chanpou nòmal ke w konn abitye itilize nan cheve w, epi w ap melanje l avèk lalwa. Epi chanpou lalwa w lan prè pou ou kapab sèvi avèk li. Ou kapab prepare l pou yon semèn oubyen pou 2 semèn, paske ou konnen akoz de lalwa ou p ap ka kite l twòp nan chanpou an. Sa vle di lè w ap melanje l, pa melanje l an gran kantite, jis melanje lalwa avèk kantite chanpou ke w ap bezwen pou sèvi diran jounen an oubyen pandan yon semèn. Se tout ti enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye mete tout ti astis sa yo an aplikasyon pou nou kapab gen yon bèl chevelure. N ap wè nan yon pwochen videyo.